pa t konn si manman w t on mari non. Bonsoir les filles. Oh. Bonsoir. Bisous à toi ma chérie. Mouah. M panse w pa t ap vin ankò wi. Pitit. Bagay yo anpil. Sa k genyen menm? Devine kiyès m kwaze pandan m ap vin la a? Rezon k fè m anreta la, m te pase nan pak lan, m t ap pran ti van. Apre m deplase, m di bon m vin jwenn nou, nou gen dwa la deja. Devine kiyès m kwaze timoun, m poko janm sezi konsa. Non, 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 talè fò m ta pran kou wi. Ou konnen nou pa fò nan devinèt. Si w ap di nou yon bagay, di nou l, pa vre Angie? Exactement. Silvouplè, sèvèz, la menm choz. M poko janm sezi konsa, talè timoun. Bon, mwen menm m cho. Kalme w. M konnen e konsa w ye, kalme w. Ton renmen zen. M konnen, wi, wi, ton renmen zen, kalme w. Ou gentan mete m sou sa. Mèsi, madam. M ap pran kou. Pran kou la vit, madanm. Kiyès k ap mache a? Jezi? An palan de sa, m kwaze yon pastè sou wout la, wi. Li te di m Jezi renmen m. M konnen Jezi renmen m trè byen, pitit. Oh, nan peyi di sa m ap viv. Medam, medam, medam. Ban m ti tèt di an. Talè n a jere sa. Pandan m ap sòti, m sòti nan baryè an, m tande RX, X, X, m pa konnen on son X k ap sòti. Non, serye, non, m serye. Sa w tande? On son X, m tande, men X, men RX, m pa konnen kisa t ap pwomennen ojis. Mwen rankontre de ti mesye yo k ap pwomennen yon bagay nan men yo, nan yon sachè, m pa konn kisa l ye egzakteman. Salut. Bonjour. Sa gen la? M pa gen anyen non, poukisa? Non mwen remake ou sonb. Non m pa gen anyen non, se fason m ki konsa. Pral konpoze. Nou gentan prè pou egzamen an? Mwen menm, m pa ko wè anyen. E mwen menm, m poko wè anyen. Men bagay. Gade, Lili, li pa janm pa nan telefòn li menm. Kòmsi, ou gentan nan lekòl la deja, poukisa ou pa fè zanmi? M jis pa renmen stil yo, se pa pou anyen. Ki stil de zanmi w renmen? Ki stil mwen? Fason m nan. Menm jan avè w. Kanmenm ou pa jwenn youn menm menm menm? Non. Ou pa byen gade. Kòm ane a poko fini. M ap swiv toujou. Ah, enben ok. Dakò. Yeah. M te jis panse te gon bagay. Non, m pa gen anyen non. Enben ok. Mèsi. Dakò. Kòman m ta fè pa ansanm ansanm avè w? An pasan, m te vrèman apresye moman ke m te pase avè w nan pase lekòl. Wi, m sonje. E fò m felisite w tou. Ou te mete yon bèl bikini. Oh. Dakò, mèsi. Answit, ou panse yon jou. Premye love, premye love, premye love story. Premye love, premye love, premye love. Lanmou lekòl, lanmou lekòl. Premye love, premye love, premye love story. Premye love, premye love, premye love. Lanmou lekòl, lanmou lekòl. Mwen menm avèw gen twòp ane nap chita ansanm. Men ti fann di. Wè m pa misye regle pou mwen, la tèlman sou moun menn. Wè nan lakou lekòl moun nan rantre la chache fanm. M pa aksepte, m pa dakò avèw non. Nèg la gen madanm li, li ka vin dèyè l. Ou tap fè l tou ou menm? Ki pou m tap fè l la? Pou n tann lè egzamen rive pou n revize ansanm. Menm lè je n sou tablo men w nan men m anba ban. O Bondye gade yon bèl kado ou ban mwen san lajan. Aprè lekòl pou n al travay matafizik. Epi n gen pou n fè ti koze ba w konsèy kou papa ak pitit. Se ou menm menm ki fè m konn definisyon mo k rele lanmou. Depi m gen w bò kote m. Li pou kò l. Ala de mizè la pou kò l. Manman, montre l non. Li pou kò l. La nou te kòmanse klas pou nou se te andwa prefere n. Pran m pou modèl love nou te ansenye. Love nou ki tankou yon kan dife. Love nou se la rèv nou kòmanse. Lanmou lekòl se te slogan prefere nou. Pou kè nou te ka jere. Depi nan pòt la je m tonbe nan je w ou gentan ap souri menm lè m. M ka twouve ke jodi a mwen ti jan pal e ke sa pa yon abitid. Paske m apèn sot lakay lan la, manman m tèlman ban m bri, di m ki bò m pral la, m di l kote w, li di kot ti, padon pou mo a, men li te twouve ti ou nan fouk tout nèg, fanm lari, fanm pwogram. E mwen malgre sa m vire do ba li, m pa menm ka pale avè l klè, m menm prèske fache avè l, tout sa yo pou ou menm, paske mwen renmen w. E ou menm ou fè m ka di prèske plis ke yon mwa w ap inyore m, sa k pase? Men kisa m fè? Bon, m renmen w tou cheri, san vou kache m renmen w. Men sa m ap di w, pa kòmsi koute moun k ap pale, mwen menm m vle ansanm avè w. M vle ansanm avè w e m pwomèt ou se moun k ap pale, mwen menm sa m vle se ou m bezwen. Moun yo ka di sa yo vle, moun yo pa konnen m vrèman. Yo pa konnen m cheri. Ou toujou nan ok, ok cheri men jamè okenn pwogrè. Dakò, m pwomèt ou ke m ap chanje, m ap chanje, epi kounye a m ap ba ou tan mwen, m ap kòmsi m konn sa m ap fè. Cheri ou di m sa plizyè fwa deja. Ou di m sa anpil. Fwa sa fò l definitiv. Ok, cheri. Bon, kounye a, ok, m konprann. M ap mete yon fen pou m ka jere relasyon an, paske se ou m bezwen. Men babe, yon fen avèk kisa? An serye, ou tèlman gen bagay ke w ap jere. Yon fen avèk pwogram, zanmi, ke mwen vin konprann ke ki pa itil anyen. Talè, talè, w ap bliye, non. W ap bliye pwogram. Wi, m pwomèt ou sa. Pwogram. Wi cheri, m pwomèt ou. Ou se yon fanm pwogram 24, 24 w ap bliye pwogram. Cheri, pou m genyen w, m sipoze bliye yon bagay ki ka koz relasyon mwen ansanm avè w kraze. Paske m bezwen w. Cheri. Misye toujou goumen men. Misye son dyab ou ye. Poze non. Wè l kraze l la? Kraze? Gade 2000 dola ameriken pou l te vann pou sa. Ou konn asiste yon afè? Ah, monchè. Ti mesye ban mizik non, ti mesye ban mizik non. Ban mizik non mesye. Mwen renmen tande nou lè n ap freestyle. E si m nève m ap danse. Nou renmen wè lè w ap pran pou tou. Ou konnen ou bagay konsa. Nou renmen tande nou k ap freestyle la, nou renmen wè lè w ap pran pou tou. Mwen ap pale avèk mwen, avè misye pran ti tan. Ou pa ban m okenn nan sa ke m ba ou. Afeksyon, prezans ou, pil pwomès, pil pwomès. Sa m. Ou pa panse m ka chanje? M vle l. Ebyen ok, banm jis banm yon tan. Babe, nou ansanm sa gen prèske gadi 7 a 8 mwa. Cheri, m pwomèt ou m ap chanje ok. Jis banm yon ti tan, swiv mwen pou wè epi w ap wè m chanje ok. Je t'aime. Dakò. Mwa. Epi w ap tranble cheri. Oh waw. Ok, ok, m cool, m cool. Ok. Kisa w ap bwè? Ah, yon bidon dlo. Sèlman sa? Sûr? C'est sûr. On ti alkòl, jan w konn nan pwogram ou yo, pa fè w di byen? Non, ti bidon dlo paske m vle chanje depi kounya. M anvi kwè l. Bon, m ap kwè l kanmenm. Dakò, cheri. M ap vini, bèt. Dakò. Bèt rete F plus gang. Madina ki tout dan m rete gang. Yo, drop rete bang. Vas-y se nigga rete gang. Yo, freestyle wi k ap trip, man. Nèg wi k ap go green ap trip, man. Wi n fon poze wi l ka trip, man. Bèt tout MC rèd el ka trip, man. Yo, MC Love vini so make make. Drop still. Nou nan pen ba nou so make make, e pa stil, e pa di, e pa dat. Nou gen nan stil, e pa kat. Nèg m ap file tout nèg. M fè yo konnen e pa kap. Ya, ya, bout pantalon a ti ba. Tout nèg la gon stil gran nèg. Tout sa k fèt yo pa t konprann e tout nèg la gon stil gran nèg, gon stil gran nèg, w ap pran ti kou. What the fuck, w ap pran ti tou. Ou fin bay kòb ou pran poto tou de kou. Tout nèg so mwen m pa jan. That's like tout tan menm so lajan. Ou bezwen kòb m ap ba w lajan. Foure men nan pòch nèg lajan. E pou jan so drop epi m klake li. That's like tout tan menm so drake li. E mwen m ap moutre w sou drop. Ou vle pou tande m sou menm track avèk. Ki frè m ou ye? E zantray mwen ye. M pral bay fanm sa yon kòl la, ti mesye. Mwen menm, pou fason manzè pale ansanm avè m, m gentan wè m gen fanm nan. Gen madanm mwen deja. Gen madanm mwen deja. Yo, jere l di l ap jere m yon lòt fason wi. Yon kòb li dwe m. Yon lòt fason de ban m di w, ban m di w. Ou bliye se siyati chèk li menm ye. Yon grenn bagay. Ban m di w. Si l di w l ap jere m yon lòt fason. Pito non mesye. Tande sa m ap di w la. Nou pa ka ban m. Rele, rele, rele. Nou poko janm ban m bon konsèy. Rele, rele. Se pa sa ki enpòtan. Se pa jere nou yon lòt fason an ki enpòtan. Tande, tande. Se wè kòman ou pral jwenn kòb la. Ou tande sa m di w la? Paske tande, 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 ban m di w. Wè tout pye kout pran devan. Kite se freo, tande. Rele l rapid, bagay la fèt rapid. Men si yo talè, si yo ta pran pou pye kout pran devan, se misye yo t ap pran. Se mwen yo t ap pran, e mwen ki pye kout. Non monchè, non monchè. Ayisyen nou ye, nou gon jan n pale, nou gon jan n pale. Ayisyen m ye, Ayisyen w ye, Ayisyen nou tout ye. Di m rele l pito non mesye. Rele fanm nan. Ban m di w yon bagay freo. Wè piga w kite bòbòt nan tèt ou granmoun. Wè sa m di w la, wè si w kite bòbòt la avè w, menm kòb la w ap pèdi, w ap pèdi di sa ki grav granmoun. Baz, ou wè tout sa k ap fèt nan mond lan? Monchè pou jere bagay yo monchè. E ti sòs ou t repete a, li k fè tout bagay sa yo. Rele l, rele l, rele l, monchè. Ban m rele l pito non. M ap tou pran ti nimewo a. Si w pran nan poto, m ka pran. E pa bezwen ale. Madanm mwen ye. Alo? Alo? Se kiyès silteplè? Sisey. Sisey? Ki Sisey? Sisey? Pa gen de Sisey non. Sisey ou konnen an? Jiska 4 Sisey. Wi, ou konnen nou te gen yon dizon ki di ke w ap jere m yon lòt fason, bagay sa yo. Ou konprann, fò m rele w. Deja, deja gen yon ti otèl tou bò lakay la, pa twò lwen bagay sa yo. Trè nòmal, trè bagay bagay sa yo. Depi, depi, wi, depi w prè, ou mèt jis ban m wi, paske mwen m deja nan wout la mwen. M deja nan wout la. Non. M pa vle w panse l konsa. Ban m di w. S on kòb mwen te prete nan men w. E pa vre? W ap tann mwen lè m ka ba ou l pou m ba ou l. Ay, ay, wey, wey! Sa ki la, sa ki la, sa ki la, frè? Talè, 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 sa ki la? Koupe l, koupe la. Minit ou genlè fini. Minit ou genlè fini. Eseye rele l ankò pou wè. Rele l ankò pou wè. Vin chita, yo. Non, m pa janm manke, m pa janm manke vin sou telefòn mwen. Genlè ki pa ya ka bay pwoblèm. Vini, vin chita, monchè. Pwoblèm rezo, mesye. Pa fè m sa non, mesye. Mesye, pa fè m sa non, mesye. Vini, monchè. Mesye, pa fè m sa non, mesye. Mesye, m pa nan kaka non, mesye. Mesye, m pa nan kaka non, mesye. Mesye, lage m. Mesye, lage m. Pa manyen m, papa. Pa manyen m, papa. Vini, papa. Pa manyen m, papa. Pa manyen m, papa. Gade, mesye, kite m sa ale. Pa manyen m, monchè. E konnen l pa konn a kiyès l ap fè. Mesye, si se pa, pa fè dezòd avè l non, si se. Mesye, pa Si se pa fè dezòd avè l. Mesye, Ou kana, ou kana. Konnen l pa konnen m, wi, mesye. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Mesye, mesye, nou pa konnen. Pa bezwen sèmante. Mèsi chéri. La prunelle de mes yeux. Baby. Kisa w fè m? Ou p ap bliye ti biyo. Non. Mwen sa. Je t'aime. Je t'aime aussi, mon cœur. Wè, mwen menm si se, m gen pou m pot nouvèl ba nou. Mwen menm ki di sa. Nou pa konnen? On sèl kleng li ye. On sèl kleng li ye, mesye. Ebyen, ok, nou pa la. Ah, mesye. Ah, mesye. Mesye, mesye. Ah, poze, mesye. Poze, mesye. Fanm nan fè tenten, fè tenten, men ou konn si se ap touche. Mesye, poze. Son dyab li ye, bon ki kote l pral touche a? Li panse l ap touche, ki kote l pral touche a? Nan sòl li ye. Ou te nan sòl, ou pa t nan sòl w ap touche, Feliki w ap kraze baz. Ou baz pwisan konsa. Ti kana. Les quatre fantastiques. Les quatre fantastiques. Ou te nan sòl, w ap touche. Se panse son dyab kana. Oui, c'est qui? Mikabi. Oh, ma chère, rentre donc. Hey, ma cocotte. Lisa. Mouah. Assieds-toi. Sa fè kèk tan, wi. Nou pa wè menm non, nou pa wè ditou. Nou la, n ap boule. Rete, ou bèl, wi. Mèsi chéri, mèsi, ou menm tou. Ou konnen. Pa di m se mwen ou vin wè la, paske m pa konn ki chans m ta gen pou ta soti lakay ou pou ta vin wè m la. Ah chéri, ou m vin wè, paske nou gen lontan nou pa wè, m di bon fò m vin wè w jodi a. Kòman w ye a granmoun nan? Pa janm pa gon istwa granmoun. Talè pitit. Ban m di w. Ou konnen depi avanyè mwen gen yon bagay k ap domine mwen. Èske w sonje kouzin mwen an, Kasou? M wè kiyès? Sexy a? Wi, medam 3 diva yo. Wi, sa k pase l? Li aksidante? Mezanmi pitit bat lestomak ou non, se pa sa. Non. Sa w konnen m gen la? M ap mande w prete yon kòb pou m ka peye lekòl. Pase manman m voye kòb lekòl lan pou mwen, li pase. Li pase nan pwogram, pa vre? Kounye a m ap chanje, baby. M ap chanje. Nan pwogram, fanm pwogram. Poutan m damou l. Ok, bèf, konbyen w bezwen la, cheri doudou? 5000 dola. 5000? Wi. Nan ki lekòl ou ye? Franchman. Ou konnen cheri, oh oh. Ou konnen ke semèn sa yo la, m poko resevwa yon goud nan men granmoun yo. Ok, gen sèlman nan pòch mwen la, kòb lekòl mwen. Ke m sipoze bay demen. Ok. Men m tèlman renmen w, e ke w pase avan.